Non, Jezikri pa mouri yon vandredi swa. M ap di l pi fò pou w ka tande. Non, Jezikri pa mouri yon vandredi swa. Bondye beni w zanmi m, se zanmi w frè Plaisir. Ribrik nou pou jodi a se ki lè egzakteman Jezikri mouri e ki lè Jezikri resisite. M ap redi w ankò, non, Jezikri pa mouri yon vandredi swa. Tande byen, nan Matye chapitre 12, le vèsè 40, men sa Labib di. Car, de même que Jonas fut 3 jours et 3 nuits dans le ventre d'un grand poisson, de même, le Fils de l'homme sera 3 jours et 3 nuits dans le sein de la terre. Menm jan Jonas te fè 3 jou, 3 nwit nan vant yon pwason, se menm jan Jezikri dwe fè 3 jou, 3 nwit anba latè. Frè m ak sè m yo, kisa sa vle di 3 jou e 3 nwit? Tande byen, nan Jan 11, le vèsè 9, tande sa Jezikri pral di. N'y a-t-il pas 12 heures au jour? Yon jounen, yon klète, li egal a 12 è de tan. Yon fènwa, yon nwit, li egal a 12 è de tan. Yon jou est égal à 24 heures de temps. Mete tèt nou an plas. Si Jezikri mouri yon vandredi swa, li resisite yon dimanch maten, à l'aube du matin, li potko fè klè. Nou pa ka di ke sa egal a 3 jou, 3 nwit. Hum! Mete tèt nou an plas pou nou konnen kisa Labib di. Tande byen, gen plizyè rezon ki fè moun yo pa ka konprann sijè sa byen. Se sa k fè m vle pran san m pou m esplike w li. Men premye koz ki fè ke moun yo pa ka konprann sijè sa byen. Tande byen. Lavèy ke Jezikri mouri sou kwa a, Labib di ke yo prese kouri retire li paske saba a te gentan kòmanse. Se te preparasyon saba a. Donk, tout moun k ap li, depi yo tande pale de saba, yo gentan met nan tèt yo se jou samdi. O! Saba pa vle di sèlman jou samdi. M ap di w li ankò, saba pa vle di sèlman jou samdi. Gen plizyè saba. Saba vle di repo. Genyen sa nou rele saba ebdomadè la, ki se chak samdi a. Genyen saba ke nou te rele osi les grands fêtes de l'Eternel. D'où, dans le lendemain du Pâques, te genyen yon saba. Ki saba ke li ye, frè Plaisir? Yon saba ke yo rele saba anyèl. Yon saba chak ane, ki se fèt dè pen san leven. Humm! Frè Plaisir, kote w jwenn avèk bagay sa w ap di a? Tande byen, se Labib. Nan Jan 19, vèsè 31, Dans la crainte que le corps ne restât sur la croix pendant le sabbat, car c'était la préparation, et ce jour de sabbat était un grand jour, les Juifs demandèrent à Pilate qu'on rompît les jambes aux crucifiés et qu'on les enlevât. Yo kouri mande pou yo retire Jezikri sou kwa paske saba a te gentan kòmanse. Ki saba, frè Plaisir? Tande byen. Lévitique chapitre 23, versets 6 et 7. Le 15e jour de ce mois, ce sera la fête des pains sans levain, en l'honneur de l'Éternel. Vous mangerez pendant 7 jours des pains sans levain. Le premier jour, vous aurez une sainte convocation, vous ne ferez aucune œuvre servile. Aprè ke nou fin manje ti mouton an nan jou Pak la, nan demen si Dye ve, se ap fèt dè pen san leven, n ap jwenn gran fèt Letènèl yo, gran saba yo, nan Levitik chapitre 23. D'où fèt dè pen san leven an, li te konn fèt dans le lendemain du Pâques. Jezikri mouri egzakteman menm jou ke pèp Izrayèl la te touye ti mouton an. Nan demen si Dye ve, se ap fèt dè pen san leven, lè m di w nan demen si Dye ve, nan sware a, nan fènwa a, paske jwif la li kontwole jou a apati de fènwa a. Jezikri dwe fè 3 jou, 3 nwit nan tonbo. 3 fènwa, 3 klète, pou w ka konprann li byen. Nan Levitik chapitre 23, le vèsè 38, li pale nou osi de saba sa yo. Humm! Men, poukisa moun yo pa ka konprann yon sijè konsa? Nan semèn paskal la, gen 2 saba ki kole ansanm. Oh, nou pa t konn sa. Ann nou ale nan Mak 16, le vèsè premye. Lorsque le sabbat fut passé, Marie de Magdala, Marie, mère de Jacques et Salomé, achetèrent des aromates afin d'aller embaumer Jésus. Aprè saba fin pase, medam yo al nan mache pou yo achte awomat pou yo ka anbome le corps de Jésus-Christ. Si nou di ke li mouri yon vandredi, nan samdi se ap saba ebdomadè, ki lè medam yo al nan mache? Ki lè medam yo al nan mache? M ap redi l ankò. Ki lè medam yo al nan mache? Nan Lik 23, le vèsè 54 a 56. C'était le jour de la préparation et le sabbat allait commencer. Les femmes qui étaient venues de la Galilée avec Jésus, accompagnant Jésus, virent le sépulcre et à la manière dont le corps de Jésus y fut déposé. Et s'en étant retournées, elles préparèrent des aromates et des parfums, puis elles se reposèrent le jour du sabbat selon la loi. Aprè medam yo fin ale nan mache, yo vini yo prepare awomat yo, yo repoze yo pou saba a. E tandiske nan Mak li di nou, Lòske saba fin pase, medam yo al nan mache, gen de saba ki fè ke moun yo pa ka konnen ki jou egzakteman Jezikri mouri. Pran san nou, pran tan nou pou nou konnen kisa Labib di. Tande byen, pou moun k ap koute m, Jezikri pa mouri yon vandredi swa. Jezikri mouri yon mèkredi swa. Nan mèkredi swa Jezikri mouri an pou jwif la, nan nwit sa a li gentan jedi. Paske pou yo, jou a kòmanse apati de fènwa a. Men pou nou menm, jou a kòmanse apati de minwi. Sa vle di, Jezikri mouri yon mèkredi swa. Nan jedi, se ap saba anyèl la ki se fèt dè pen san leven an. Nan vandredi, medam yo al nan mache nan vandredi klate. Lè medam yo sot nan mache nan vandredi klate, yo prepare awomat, paske awomat la pran tan pou l prepare, e se pa yon ti kal awomat. Sa vle di, medam yo repoze nan vandredi pou lòt saba ki se saba ebdomadè la, ki se chak samdi a, yo repoze yo selon lalwa. E nan dimanch maten, medam yo leve pou yo al anbome kò a, li potko jou. Jezikri mouri yon mèkredi swa. Oh frè Plezi, jiskaprezan m pa ka konprann. Men rezon ki fè w pa ka konprann, se paske jan Bondye kontwole yon jou, se pa konsa nou menm nou kontwole yon jou. Humm! Jenèz premye vèsè 5, Dieu appela la lumière jour, et il appela les ténèbres nuit. Ainsi, il y eut un soir et il y eut un matin, ce fut le premier jour. Dieu kontwole kontwole yon jou, se yon nwit, yon jounen, yon fènwa, yon klate pou Bondye bay yon jou. Se menm jan jwif la kontwole l. Men pou nou ki swiv kalandriye women yo, ki swiv òlòj women yo, nou kontwole yon jou apati de minwi. Sa vle di pou jwif la, Jezikri mouri depi an jedi. Paske pou li menm, depi fènwa pap li tonbe, se demen si Dye ve li ye pou li. Pran san w pran tan w pou w ka konprann sa m ap di a. Pran san w pran tan w. De mèkredi swa a jedi maten, li bay yon sware, yon klète. Sa gentan bay yon jou. De jedi swa a vandredi maten, li bay yon dezyèm sware, yon dezyèm jounen. Sa fè de jou. Nan vandredi swa a samdi maten, li bay yon twazyèm nwit, yon twazyèm sware, yon twazyèm jounen. Sa fè twa jou. D'où sa fè 3 jou e 3 nwit ki est égal à 72 heures de temps. Ah, ou pa konprann ankò. Bon, mwen di l ankò. De mèkredi swa a jedi maten, li gentan yon jou pou jwif la. De jedi swa a vandredi maten, li gentan yon dezyèm jou. De vandredi swa a samdi maten, li gentan yon twazyèm jou. Ah! Jezikri fè egzakteman sa l te di a, 3 jou e 3 nwit. Oh, poukisa frè Plezi, Mak di ke Jezikri resisite yon dimanch maten? Oh, ou poko ka konprann toujou? Tande byen, si medam yo al nan tonbo a nan dimanch maten, apotre Jan di nou ke li potko fè klè. Imedyatman ke l poko fè klè, pou jwif la, li gentan nan dimanch. Pou nou menm, li toujou nan samdi. Se sa k fè yo di ke Jezikri mouri yon dimanch maten. D'où Jezikri te gentan resisite depi nan samdi swa. O, ou poko konprann toujou. Frè m ak sè m yo, li senp. Pou jwif la, imedyatman ke li fè nwa, pou yo menm, yo gentan nan demen si Dye ve, yo gentan kontwole jou demen si Dye ve a. Se menm jan avèk lè advantis. Ou pa wè advantis yo, depi pap vandredi fè nwa tonbe, yo gentan di w yo nan saba. Yo gentan ap ranje ti kò yo on jan pou yo pran repo yo. Pandan ke li poko samdi pou nou. Men pou yo menm, li gentan samdi. Donk pou jwif la, li gentan dimanch. Ah, frè m ak sè m yo, Jezikri fè egzakteman 3 jou, 3 nwit nan tonbo. Li mouri yon mèkredi swa, li resisite yon samdi swa. E pou jwif la, li resisite yon dimanch maten, li mouri yon jedi. Paske pou jwif la, depi menm mèkredi swa a, pou yo menm, li gentan jedi. Paske yo kontwole jou a apati de fènwa a. O, ou kòmanse konprann. Eben, se sa li ye egzakteman. Jezikri mouri yon mèkredi swa, li resisite yon samdi maten. Pou jwif la, Jezikri mouri yon jedi, li resisite yon dimanch maten. Ke Bondye ouvri zye w e ke w konprann ke li pa nan tonbo a ankò. Alelouya! Li pa nan tonbo a ankò. Li fè egzakteman sa l te di a, 3 jou, 3 nwit, li pa nan tonbo a ankò. Se viktwa tout kretyen, se viktwa tout sove, se viktwa tout moun ki fè pati de legliz inivèsèl la. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Wi, li fè 3 jou, 3 nwit nan tonbo. Bondye beni.